Pou manman m mouri, papa m mouri, lage mwen menm avèk ti sè m. Fi a bèl tou wi men. Ou vin lage m Pòtoprens la men. Devan yon baryè m poko konn ki wout m pou m pran non men. Sista, nou gen lari nou pral fè wi. Se vre? Ann ale non cheri. M pap di w ede m ankò, m ap pito pran kòb la m al nan bòbòch avè l. Sa pa m deranje w silvouplè? Vin travay lakay la epi. Bon afè travay sa menm fè Dodo pa gen tan pou mwen menm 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 nan kay la. Bon, m te pèdi, m te pèdi, matant. M fè non wout matant e pa la m te pèdi matant. W ap di m makèt ou pral fè, m bezwen konn kès. Sèlman, mwen gen mari m nan zòn nan ki rele Starlove. Silvouplè, envite l. Wi pitit, ti makèt nou pral fè la lòt semèn nan, li pa nan fèmen kay mete m wi. Ou bon demwazèl? Bon demwazèl? Se pou sa jan m wè a la sa yon demwazèl li ye? Demwazèl li ye. Kisa, e pa esklav li ye? Depi maten m anndan an baz. Yo, pwofesè la pale nan zòrèy moun menn. Lekòl pete sèvèl, pete kràn. Sa w gen la? Oh shit, ou toujou resi sèman deyò a toujou menn. Resi sèman deyò, e nèg andeyò m ye menn. E pa nèg, e pa voye w sot andeyò? Mwen. Ou gentan bliye sa w te konn fè andeyò? Kisa m te konn fè andeyò? Ou sonje lè w te manke plenn kabrit la? Mwen menm. E pou l te fè yon ti gason pou ou. Debòdè. Konn sa k gen la? Se ti frè m. Lè monchè. Deja konn. Wè nan moman, ou konn kòman bagay yo ye. E Kinkin menn, lekòl ba. Kòm se esklav nou ye menn. Ok. Bon kounya, pou manman m mouri, papa m mouri, lage mwen menm avèk ti sè m nan yon kay, sèl mwen menm kounya. M ap leve lou, m pap leve lejè, m ap travay pou m mete tifi a lekòl, m ap pase mizè. Kounya si manman m te la, papa m te la, bagay sa yo pa t ap rive non mesye. Vi andeyò a bèl tou wi menn. Ou vin lage m Pòtoprens la menn. Devan yon baryè m poko konn ki wout m pou m pran non menn. Bon, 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 ti lam mwen m te konn ap manje andeyò wi menn, ti mango wi menn. Kounya m poko menm gen zanmi nan vil la non menn. Nou anpil menn, men kòm se esklav nou ye mesye. Kisa, e pa esklav nou ye? Depi maten m anndan an baz. Yo, pwofesè la pale nan zòrèy moun menn. Lekòl pete sèvèl, pete kràn. Anpi anyen l pa piti nou non frè, non sans. N ap reziye nou, kòm nou te jwenn moun lakay nou, papa nou, gran gran paran nou te genyen. Ou gen dwa tèmine la w al poze CV, se dèyè w yo mande w. E sa k pi fòkè nan bagay. N ap kenbe l, men anvan sa misye, depi anndan m sonje m di non sa mesye. Ba yon ti m te wè demwazèl la mesye. Ti fanm ki zizi a. Yo, pa jwèt non. Yo, manzè zizi anpil wi. Yo, konn sa w ap fè. Fè manzèl si. M te ka leve defi a, ou konnen m gen fanm mwen nan sal la. M ap pase mizè sèl mwen menm ki reprezante manman, ki reprezante papa. Li kite m nan yon kay pou kò m. Kounya figi m zo figi m fin di, nan okipe timoun, pandansetan m potko menm prepare pou m fè timoun menm. Bèl bagay lè w pa gen manman a papa mesye. Antoulèka, m reziye m kòm e mwen k la pou m okipe. M ap fè sa. Ou menm ki pale, ou tande kot misye gentan lage m, fè l fou. Oh, fè l fou monchè. Paske wè l pran pòz zuzu la, montre li pa zuzu. Lè w wè zuzu konsa, ou pa mal pou krezi non frè. Ay bay, wi menn, bout bay. Esti? Esti? Wi? Alo, madanm. Se mwen. Ala ti pitit bèl, mesye. Mèsi. Ban mwen la. Li menm li konn kreyòl la, li menm. Bonswa demwazèl. Ka akonpanye w silvouplè? M jis akonpanye w, ou mèt desann mach la. Al jwenn li, al jwenn li. Pa nan twòp literati, papa. Al pran chèz mwen, Ah, monchè. Yon bèl ti pitit mwen. Nou pa gen manman, nou pa gen papa, ou pa konn sa m ap fè. M ta swete sa m ba ou kòm edikasyon e li pou fè. Pa al okipe jèn gason. Wè telefòn sa m ba ou a, m ba ou pou prekosyon peyi a. Konprann sa m ap di w la? Peyi tèt chaje. Pa gen moun ki renmen nou vre. Wè pou jan m ye la, m fin granmoun. Menm si wè m ap rele sou kò, menm si wè m ap voye w bèl tifi, fè de bò lan tèt ou pou moun pa konprann anyen nan sa n ap fè a. Tande? Mèt la te tèlman kraze m menm, m te, monchè, m p ap ba w manti, mèt la, kou a nòmal wi, men mèt la pale twòp menn. Gen de seri de bagay menn mèt la antre ladan l, mèt la. Se bagay pou l pa bay. M santi m fatige. Men bagay sa fin kraze m. M fatige vrèman menn. Bagay sa fin kraze m. Wi, demwazèl. Ouh! M byen di cheri, m mande w pou m akonpanye w la, m mande w pou m akonpanye w pou yon pakèt bagay. Yon pakèt, pakèt rezon. Pou m byen di w, ou fèk parèt lekòl la. E jan m wè a tou, ou sanble avèk yon moun ki la lontan. Bon, sa ki genyen an, pou m byen di w, mwen nan lekòl la lontan, e m wè pwofesè yo deja pale nan zòrèy mwen, e pa yon bagay ke m fin si renmen. Sa p ap deranje w si toutfwa m ta al travay lakay ou avè w, osinon si w ta vin travay lakay mwen avè m? Si nou pa manje, menm si nou manje, moun pa konnen, m pa ba w zanmi. Telefòn nan, mwen menm si w gon bagay pou pale avè m, e avè m pou pale. Ou tande sa m di w la? Mwen menm manman, ou gentan konnen manman nou mouri, papa nou mouri, nou pa gen manman, nou pa gen papa. Kounya mwen menm m pa nan bagay relasyon pou m ap di m ap leve moun vin nan kay mwen pou ap gade, pou ap fè menm jan avè m. Non, m gentan reprezante manman w e mwen ki pi gran. Ou wè kounya la m pa gen bagay lanmou k ap regle. Kounya e kòb m bezwen pou n fè ti kò nou bèl, pou n jete nou. Tande sa m di w la? Dakò. Piga w ri nan sa m ap di w la non. E bagay mete w lekòl e vini etidye, vini pou ban m bèl mwayèn, oke? E mwen menm? M poko konn sa manman m kite mwen lakay la la menm. Ah. E patnè m. Oh! Sa k pase menm menm? Pa m te gen alye nan vil la. Oh oh! Dat m la menm, m pa janm wè w menn. M pa wè w menn depi lè nou sot anba andeyò a nou pa janm pale menn bagay sa yo akoz de kontak menn. E talè a m ap fè kòlè a tèt mwen la menn pandan m kanpe la menn akoz m pa gen moun nan vil la menn. Ah monchè ou konnen bagay la e konsa l ye menn. E resi yo frè m. Gade mesye nou te manke wi mesye. Ah ou konnen menn e lekòl n ap soti la wi frè m. Konn lekòl la menm. Ah nou gentan ale tankou bay leta. Pandan se ton lekòl non, donk sa pwofesè a ap fè a pa enterese w, donk se lakay la menm ou chwazi al travay, ou panse ke sa m pral fè a ap enterese w? Bon, depi se ou menm k ap fè l, m panse l ap enterese m. Sa di, ou oblije kite paran w ap depanse kòb nan li, poukisa w pa di yo kite kòb sa, y a fè yon lòt bagay avè l de preferans? Pale avè w bagay sa yo. Wi, apre sa, sa w te regle menm, ou manje? M sot manje la wi. Pa gen ti gason k ap pale avè w? Gen wi. M di w pa okipe yo, ti gason sa yo e pyèj yo ye, e gaz yo ye, gaz avèk alimèt nou ye, piga n okipe yo. Tande sa m di w la, wè si w al okipe yo y ap fè w vin pi lèd, y ap fè w vin lèd, ou p ap menm de bò pa pral avè w ankò, ou p ap bèl tifi ankò. Tande sa m di w la cheri bebe. Dakò. Ok. Bon, lontan, ou konnen nan men matant mwen m te anba. Sa vle di ou gentan tèmine etid ou tout bagay. Ah, ou konnen monchè, depi w wè m nan vil la, e chache n vin chache mwen. Abe monchè, fò w degaje w wi mèt la. Ah, m ap degaje m wi menn. Ou konprann sa m vle di w la frè m? Enben mesye, lari a pa fin twò bon non, m pa fin isi, m pa kenbe nou non. Abe ok frè m. Enben mesye, yon lòt lè, yon lòt lè. Abe ok. Pa gen pwoblèm non menn. Kilè nèg sa yo vini mesye? Oh. Ebyen andeyò pap ret moun ankò. Se kapital la te bon mesye. Oh! Pa gen dwa tounen andeyò ankò non menn. Menm si matant mwen pa ta kenbe m tou rete. Shit! Mis polis ap vin kote m dat sa l pa janm vini menn. Shit! Sa w gen la? Oh shit! Ou toujou ret sistèm andeyò a toujou menn. Wi sistèm andeyò, e nèg andeyò m ye menn. E pa nèg, e pa voye w sot andeyò? Mwen. Ou gentan bliye sa w te konn fè andeyò? Kisa m te konn fè andeyò? Ou sonje lè w te manke plenn kabrit la? Mwen menm. E pou l te fè yon ti gason pou ou. Ou menm ou bliye lè w te konn vòlè ti poul moun andeyò? Vòlè ti poul moun andeyò. Mache ton boul a kòb mwen. Ou menm nan. Ey, ou genlè pa sa k te manke rive w. Sa k te manke rive w. Se wont w ap fè m wont. Vo mye ke m pa mande w pou ede m ankò. Se pa kesyon de fè wont, men m panse ke si paran w chwazi envesti. ba w kòb pou vin lekòl lan, donk se paske li vle w yon bagay demen, pa vre? Bon, li vle m yon bagay. Si l pa t vle m yon bagay, m t ap di w kèt, m p ap di w ede m ankò, m ap pito pran kòb la, m al nan bòbòch avè l. Sa p ap deranje w, silvouplè? Vin travay lakay la enposib. Paske m ap viv nan kay pou kò m. Manmi m pa la, papi m pa la. Kot sa ki enposib la? Non. Donk, manmi m ak papi m pa ka pa la pou m ap mennen jèn gason lakay mwen. Kisa w panse vwazinaj pral di? Ok, m ap travay avè w nan lari lakay ou an, sa p ap deranje w. Kòman nan lari lakay mwen? Moun lakay mwen pa ban m abitid sa. W ap wè m parèt enpe jennen, donk mwen pa abitye pale a moun nan lari. Ok, sa p ap deranje w, madanm, pou vin travay lakay mwen avè m? Pou vin travay lakay ou? Gen granmoun lakay ou? Wi, gen granmoun gras a Dye. Tankou? Granmoun, granmoun, granmoun. M gen granmoun ki aje, m gen manman m, m gen papa m, tout lakay. Bon, ankò, si yo wè w vin travay avè m, se yon kontantman l ap ye pou mwen. Ebyen, ok, antouka, m p ap rete non, paske m prese, donk m gen kèk bagay pou m al fè. Anvan ke w ale tou, m panse ke sa p ap pwoblèm pou nou rete an kontak. Rete an kontak? Kisa w pral di m? Bon, sa m pral di w, m pale w de lekòl la. E de sa sèlman m konn pale. Ok, m ap pran nimewo w. Bye. Non an se? Bernard. Ok. E ou menm? Kazou. Oh! Non, nòmal, non bèl anpil wi. Ok, antouka, m p ap rete non, paske fò m antre lakay mwen. Bon, pa gen pwoblèm non. Dakò. N ap pale, madam Kazou. Ok. Mesye, m ap mouri ti mesye. M ap mouri. M pa bezwen kraze wè nou ti mesye. Non, a monchè. Bonjour. Sista, nou gen lari nou pral fè wi. Se vre? Anben n ale non cheri. Ou bezwen m di sa toujou menn? Ou bezwen m di sa? Tout sa k pase ou bezwen. Ah monchè, ou pa bon moun non frè. Wè afè bagay sa w ap di a, yo pa egziste pou mwen menm. Antoulèka ann kite, ann kite kann pran briyè. Kounya la frè, wè nan kapital la menn. Wè kapital la on lòt bagay serye menn. Kòman? Ou andeyò a isit ou wè menm bagay. Anben menn, yo, nou pa gen pil bagay pou n fè non menn. N ap desann nou pral jere bagay la menn. Sa k pase? Pa montre w bèl bagay m gentan genyen menn. E blòdè n ap fè nan vil la, nou pa nan bagay nèg andeyò ankò non. Sa m di w la. Pa nan bagay nèg andeyò menm non. Bay. Wè, wè, ban m di w. Wè, si w pa t ap bon, fò mwen pa t ap kanpe pale avè w menm, baz. Men se e bagay mafya k pral jere la, ti mesye. Se sèl nonm m pa ta vle pou l blo w. A non, m bo, pou m byen di w lanmou blo m anpil fwa deja. Men sou grenn sa, m met espwa. Met espwa sou sa. Pa tèlman fokis, papa. Pa gade fanm yo di w. Non, frè m. Non, ou konnen, n ap jere may nou. Alèz. Ay lanmou blo nou deja, te gen moun ki te vin plis ke li. Li sote, pa moute ba belye non, frè. Pa cho. N ap jere may nou. Men ti mesye, nou pa kare la wè. Se li pou te vin tann, ann lage pye nou tande. Wi. Ki bò n ap fè? Anba oubyen anlè? Tout wout bon pou nou wi. N ap tounen ankò. Ann ale, n ale. Sèlman m konnen semèn sa p ap bay pou pa bon non. Non, n ap bon monchè. Depi gen pale n ap bon. Mesye, e pa dat m chita la non mesye. M panse mennaj mwen ap vini wi. Mesye oh. M pa konprann anyen non. Kote l pase la? M ap tann li m wè. Besti! Kiyès sa? Besti! Kiyès sa? Ou t ap ka konn kiyès? Bonswa matant. Bonswa cheri, kòman w ye? Trè byen matant. Bon ou fenk vin Pòtoprens, a kilè w ap sot lekòl la? Matant, te pèdi m te pèdi matant. Se pa fòt mwen non matant, m te fè nou an wout e pa la nou te dike yo dike m matant. Tann dat mwen m panse pèdi w pèdi dat m kanpe la m ap veye w men w pa janm vini. Ok matant, ok sa matant. Ou pa t fè anyen la matant? Ou grangou anpil? Wi. Sa fè figi w blanch konsa? Anpil anpil matant. Enben ok, m kite yon bagay sou tab la pou w al benyen pou w te ka al manje la apre. Apre sa pou w te ka al etidye. Enben ok matant, dakò matant. Dakò. Gad yon timoun mesye. Sa k gen la pitit? E pa mwen cheri, ou mèt chita wi. Apa m pa wè w menm, m pa tande w, sa k pase menm? Mwen k pa wè w. M pa tande w. M pa janm tande w ditou nan peyi a non. M panse w vwayaje wi menm. Se pa sa non pitit, m t al fè yon ti pèlen yon lòt kote. Kibò? Yon lòt kote. A kiyès? On zen m pot pou ou la cheri. M ap tande w wi. Wè m gon ti tèt nèg nan zòn nan la, e li k pi bèl. Tanpri, fè pridan avè l pou mwen tande. Kiyès li ye menm? Kiyès li ye? Ou bezwen konn kiyès? Wi, m bezwen konn kiyès. E lè m koupe langèt ou, w ap konn kiyès. Ki moun li ye? On moun. Nonm dous mwen. Moun sa pa gen non? Sa w bezwen konnen? M bezwen konnen rapid, rapid, rapid. Ou konnen manman rat ou ye. Ou pa bezwen konnen. Sèl mwen ki pou konnen ansanm avè l tande. Gad solèy. Ah, solèy la pa Ah, ki bagay mayo sa? Yo, n ap fè kòmsi n pa wè mesye, n ap pase, n ap bife sa monchè. Fò n jere mayo a mesye. Ah, monchè. Imajine w la mesye, lè n ap. Mayo sa ou nan avè l? Si w m ap kole yon djid avè l, men e pa mayo mwen al achte avè l. Mwen mwen achte mayo. Ah, ba, cho non, se valè bagay lajan gen pou l fè. Ou pral gen fanm, pa achte minit avèk kòb sa. Bou pou tèks. Mwen kraze w, je w pral tonbe nan tou, m pap ba w manti. Konn sa k gen la? Se mwen ou konnen. Ou se ti frè m. Lè monchè, deja konn sa. Wè nan moman, ou konn kòman bagay yo ye. Ah frè, ou konnen pa gen twòp pale anpil, depi ou pale avè m, tout bagay kòrèk. Bon afè travay sa menm fè Dodo pa gen tan pou mwen menm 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 nan kay la. Travay la pran tout tan malere a l pa janm gen tan menm pou l manje menm pou l fè anyen. Wi pitit, ti makèt nou pral fè la lòt semèn nan, li pa nan fèmen kay mete m wi. Makèt ou pral fè, m bezwen konn kiyès sèlman, mwen gen mari m nan zòn nan ki rele Starlove. Silvouplè, envite l. Ale, kijan l rele? Bouzen sou gran ri. Envite l tande. Ebyen fò l travay, li pa ka pa travay. Bil pou l peye, tout bagay sou kont li, mwen m p ap regle anyen. M ap reziye m. Ayiti se yon peyi ki anmèdan li ye. Alèz, fò n pridan. Depi w fè erè, bagay la vin tout ti vis. W ap pran tèk ou pa. Ala e konsa l ye, ou gentan konnen. Nou gen yon plan. Ah bon plan monchè, e plan k pi fasil. Wè nou m ap pale ansanm avè w la la. Ou jènjan, mwen jènjan. Ooh, sa yon gwo bagay ou mande m la wi frè m. Ou gentan konnen ou pale de jènjan pi piti pi rèd. Enben kòman w di Starlove ki nonm ou an e Marvens ki ti tèt nèg dous mwen an. Èske w tande? E jou m wè w ap pale avè l, m ap koupe nan gèt ou tande. Sa m pèdi nan Marvens lan? Ou pa tande jan m di w mari m rele Starlove. Tout sa la poko gade m tande cheri. Kòman? Ban m fè yon ti repoze m nan pito. Ale chita bouzen an. Vin fè van pou anba m nan cheri. Vin fè van pou anba w? Ou pral dèyè mari w vin fè van pou ou. Mwen menm mwen gen mari deja. Big, men sa k gen. W ap frape. M ap frape. Ou pa gen madanm, m pa gen madanm. Se ou monchè, n pa gen kè pou n renmen la wè sa. Pandan w ap pale a, pas li ye. Pas. Nou plis sou zakè. Men gon bagay, gon bagay, si w di pas monchè, la l fòkè. Fò m ta pase anvan. Rete chita pèlen an mesye. Epi tou vin lakay mwen m pa menm di kwaze pye w gentan kwaze pye w wotè sa sou tab mwen an. Talè, m pa konprann. Sa gen la Louko? Sa misye ap fè nan kay la la? Kiyès ki misye a? Ou wè nan dèyè w oubyen yo pirate je w? Sa w ye min? Sa w wè m ye? Sa w wè m ye? Ti tonton, ti tonton, sa w wè m ye? Bon, sa k pase frè? Sa k pase? Deyò, tande. M pa konprann. Sa k pase? Ou bezwen m flanbe w? Kite bestin chita, kite bestin chita. Sa misye ap di la? Pase ankò, pase ankò pou m wè. Ou konn sa k pase? Men sa w pral jere. Gen kote nou rive, nou ka rive nan yon ti pwogram, ou pa konnen m pa konnen w. Non, non, nou pa konn lòt monchè. M gen dwa kwaze avè w nan lari. Ou ansanm avèk yon fi, m avèk yon fi, ou pase ou pa konnen m pa konnen. Non, nou pa konn lòt. Paske depi w al fè erè w pran pòz ou konnen m, M ap cho monchè, misye w echwe. Men jodi a la menn, met sa nan tèt ou, nou pral frape w kòrèkteman. An pasan bro, ti zòn anba a. Anba la, anba. Nan site silans lan. Mwen kontan w di sa monchè, mwen lage tè li menn apre sa m gen wè. Woule n pral woule bro sa. Youn pou ou. Klè monchè. Pa gen foulay. Apre sa fò n fè yon echanj rapid. Trè rapid. M banm tout ti bòl. Ou pral anvan. M ap rive. W ap fin pran paw la, ou dispatche m. Men m pral anvan, m prale tou, bay. Kounya la, men sa k pral vin gen. Se lè ou fin frape, m fin frape, E lè a tou nou pral kwaze ansanm avè w. Men pa gen twòp diskisyon non, m pa ka ret la twòp monchè. Ann atann sa. Oh. Ou bon demwazèl? Bon demwazèl? Se pou sa, jan m wè a la, sa yon demwazèl li ye? Demwazèl li ye. Matant wè se pou sa ou mèt voye m andeyò ankò tande. Ebyen m ap pimpe w andeyò, m pa ka kite bestin m nan pou w non. M pa pèmi a bestin m nan pou w non. Ou deja al andeyò wi. Wi. Oh, lè fini kòman w ap vin moute sou mwen la? Paske jan de, jan, oh, ou di, sa, jan m wè la a se yon limena li ye? Kòman pa limena? Non, sa pa ka limena matant. Oh, m pa konprann ou. Bon serye wi matant. Demen si Dye vle m fè valiz ou m voye w andeyò tande pitit, demen si Dye vle andeyò ou prale tande. Ou pap vin met bestin deyò isi an non. An e vre? Wi ou pap vin met bestin deyò isi an. Depi m wè la matant, m pap ba w manti m ap deranje nou paske m pap kwè jan de moun sa yo. Mete w deyò la mwen ap deranje bestin ou an. Mete w deyò. Gad jan nonm soumoun mesye. Enben konsa w wè mari m vin la w di m ma mete l deyò tou?